se pa yon aza ki fè w la. Se pa pa chans ke w la, men se pa la gras de Dye. Si w rekonesan, fèmen zye w, leve men w dwat anlè. Ta renmen yon moun ki rekonesan di mèsi Senyè. Leve men w balanse nan prezans Bondye. Labib di kote Lespri Bondye ye, gen libète ki la. E m mande pandan men legliz la anlè, se pou Lespri de la libète soufle sou asanble a. Se pou Lespri de Dye libere asanble a. M pa konnen kisa k t ap nwi lavi w. M pa konnen sa k t ap domine w, men piske w rantre nan prezans Senyè a, piske w rantre nan prezans Bondye, gen posiblite pou libere maten an. Kriye avè m, Mèsi Senyè. Kriye, Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Kriye syèl pou nanm mwen. Syèl pou nanm mwen. Echèk pou dyab. Echèk pou dyab. Béni soit l'Éternel. Si w ka aklame Bondye maten an, aklame Bondye trè fò. Amèn. Sensèman, nou kontan pou nou la nan lè sa a. Nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi pou posiblite ke li ba nou nan lè sa a pou nou kapab prezan avèk lajenès bò isi, pou nou fete ansanm avèk yo. Donk, nou reyalize se yon favè ke Bondye fè nou. Nou di mèsi avèk staff ki te fè nou envitasyon pou nou te prezan maten an. E nou salye Bondye nan lavi komite jenès lan, ensi ke komite legliz lan, ki ap fè yon trè bon travay nan zòn Semiko. Nou konnen ke ènmi an li pa dakò jan de travay sa yo, sitou lòske gen jèn ki dakò e pou travay pou le Senyè, ènmi an li santi anndan l fè l mal, li santi l nève, l santi sa ba l demanjezon, men pa gras Senyè a nou si e sèten viktwa li deja pou nou. Konbyen moun ki di amèn? An nou di amèn! Nou gen yon tèm ki devan nou, m panse ke nou te gentan konn tèm sa deja, paske genyen pa mal de predikatè nan semèn yo ki te pale e sou tèm sa, m pa konnen èske asanble a silvouplè kapab raple m ki tèm nou te genyen n t ap trete pandan jou sa yo. Èske asanble a ka di l ansanm? Gen moun ki pa di li ansanm. M ta renmen tande bò sa, èske nou konnen tèm revèy la, kisa li di? Ansanm? Amèn. Ann ale bò sa nèt. Kòman tèm nan di? Chanje lavi nou lè a prèske rive. Yon dènye fwa. Chanje lavi nou lè a prèske rive. Amèn, amèn. Fè yon ti kanpe byen rapid pou nou li grenn vèsè sa a. O non de Jezi. Pou respè pawòl Bondye a, fè yon ti kanpe pou nou li 1 Pyè chapitre 4, n ap li plizyè vèsè. 1 Pyè chapitre 4, vèsè premye, vèsè premye a 2. Pandan ke w ap chache l, pou nou kapab ekonomize tan, m ap li yo byen rapid pou nou. M ap li pou nou nan non Jezikri de Nazarèt. Ainsi donc, Christ ayant souffert dans la chair, vous aussi armez-vous de la même pensée. Car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché, afin de vivre non plus selon les convoitises des hommes, mais selon la volonté de Dieu, pendant le temps qui lui reste à vivre sur la terre dans la chair. Ok? Dans la chair. M ap li yon dezyèm vèsè nan Ebre 11, vèsè 3. Trè rapid. Ebre 11, vèsè 3. Li di, C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. Yon dènye vèsè pou nou kapab mete fen, se nan Jenèz, ok, Jenèz 1, 27. Jenèz premye vèsè 27, m ap li pou ou byen rapid, au nom de Jésus. La Bible déclare ceci, Et Dieu créa l'homme à son image. Notez bien, Dieu créa l'homme à son image et il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Èske w kapab aklame pawòl Bondye pandan w ap chita? Amèn. Nou gen yon bèl tèm devan nou ke plizyè predikatè nan semèn yo te gentan pale sou li deja. Men n ap sèlman vini pou nou klotire pa èd Sentespri a e si bèl tèm sa a nan okazyon e fèt jenès nan maten an. Jan nou tande l lan, sijè an di chanje lavi nou paske lè a li rive. La Bible di nan Ebre 11, nou sot fè nou sot fè lèkti sa pou ou nan vèsè 3, la Bible di konsa, e c'est par la foi ke nou konnen, ok, nou konnen ke mond sa li te kreye par la parole de Dieu, e li di tout sa ki vizib yo, yo te soti de sa ki envizib yo. Ebyen, sa ki atire atansyon nou maten an, se ke tout sa Bondye vle fè dan le tan, tout sa Bondye vle kreye dan le tan, Bondye deja kreye l dan lenvizib. Prete atansyon byen, si nou pa prete atansyon avèk kòmansman mesaj la, nou riske pa fin konprann tout mesaj la. Moun ki ap mache yo, silvouplè. La Bib di se pa lafwa ke nou konnen sa. Pa lafwa nou konnen tout sa ki vizib. Lè m di yon bagay vizib, se yon bagay ke m kapab wè, yon bagay ke m kapab touche, yon bagay ke m kapab rekonèt li fizikman. Donk, Labib di se pa lafwa ke nou kapab rekonèt tout sa nou konnen ki vizib yo, yo te tire de lenvizib. Se nan lemonn envizib, an dotre tèm, ke lemonn vizib li soti. E m vin konprann tout sa Bondye pral fè dan lemond vizib, Bondye tyen aske li gentan genyen l deja dan lemond envizib. Sa m ap di a, li gen de sans, li nan kote satanik, ni nan kote Bondye. Yo di konsa, lemond n ap viv lan la, Satan li se le singe de Dieu, li kopye Bondye. Donk, gen anpil envansyon ki fèt. Gen anpil mak telefòn, gen anpil mak machin, gen anpil bèl rad, gen anpil bèl objè ke yon moun kapab wè. Gen anpil predikatè ki fè eksperyans nan dyab, enben souvan fwa yo konn ap temwanye pou yo di bagay sa yo, yo soti dan lemond envizib. E nouvèl ke nou gen pou legliz lan, se pa sèlman kèk bagay predikatè sa yo konn di, men anpil bagay ke nou ap sèvi e ki itil nou nan mond vizib la, se dan lemond envizib yo soti. E yo soti nan mond envizib e bò kote pa Satan ledyab, e gen bagay tou ki soti nan mond envizib bò kote pa Bondye. E Satan, se sou Bondye ke l gade sa. Pou ki rezon? Paske lemond envizib li bokou pli reyèl ke lemond vizib. Donk sa nou pa wè yo, mond ke nou pa wè a, li bokou pli reyèl ke mond ke nou wè a. E sa k fè, yon kretyen, li dwe konnen kiyès ke li ye, li dwe pran pozisyon l paske l konn kiyès ke li ye, paske e kote kretyen an dwe konekte, kote kretyen an dwe nouri, li pa dwe konnen, li pa dwe met nan tèt li ke koneksyon ke l genyen an se yon koneksyon fizik, se yon koneksyon vizib, men koneksyon kretyen an dwe genyen, se yon koneksyon ki espirityèl. E gon diferans avèk yon bagay ki vizib, envizib, avèk yon bagay ki espirityèl. Yon bagay ki envizib se yon bagay ke m pa kapab wè, yon bagay ke m pa kapab touche. Yon bagay ki espirityèl se yon bagay ki pwodui de yon espri. Donk, sa ki envizib avèk sa ki espirityèl prèske se menm bagay, men sa ki espirityèl la, li pral fè diferans paske li pwovyen de yon espri. Epi gen anpil moun ke nou wè sou tè a la, An reyalite, nou wè y ap mache. An reyalite, nou wè yo gen bèl machin. An reyalite, nou wè y ap byen pase, jan moun yo konn di a. Men moun sa yo, yo se de pwodui di monn envizib. E sa k fè, gen de moun ke w kwaze avè l sou latè, se avèk yon demon ke w kwaze. Gen de pèsonaj ke w wè sou latè, w al fè zanmi avèk li, se avèk yon dyab an pèsòn ke w kwaze. Paske moun sa a, li gen rasin li ki soti dirèkteman nan lemonn envizib. E Bondye li menm, ki se kreyatè la, se Bondye menm ki gen prensip sa lakay li, e ledyab li kopye sou Bondye pou li kapab devye plan Bondye. Ebyen, nan jaden Edenn, Labib di, Bondye kreye lòm, tande byen, Bondye kreye lòm avèk imaj li e selon resanblans li. Donk, nan plan Bondye, se pou lòm te ka viv byen. Nan plan Bondye, se pou lòm te kapab domine latè. Se pou lòm te kapab kiltive. Se pou lòm te kapab gen posesyon de tout limanite. Men ledyab vini nan plan Bondye a, li pral parèt avèk sa ki rele le peche. E le jou ou le peche parèt nan plan an, Bondye pral mete mesye sa yo deyò nan jaden an. Sa vle di kisa? Bondye. Bondye, li te mete mesye dam yo nan jaden an pou te domine, e gon ènmi ki parèt. Li pral retire mesye yo, mesye dam, mesye dam yo nan jaden an pou yo ka soti nan plan Bondye a. Donk se sa mwen vin fè nou konnen nan vèsè sa nou sot li la a. Donk se menm plan sa ke Satan kontinye ap travay dans le monde. Legliz, kisa legliz reprezante? Legliz reprezante le corps de Christ. E sa k fè pou yon moun byen pozisyone, Pou yon moun byen viv sou tè sa, pou yon moun byen mache sou tè sa, moun sa dwe gen yon bòn pozisyon. Ou kapab yon moun ki nan politik, ou pa byen pozisyone pou sa. Ou kapab se yon moun ki gen anpil sekirite, sa pa vle di ke w byen pozisyone pou sa. Ou kapab gen anpil lajan, ou kapab vwayaje kote w vle, Men an reyalite, sa pa vle di ke w ap byen pase pou sa. Ou kapab, gade, manje isi, al bwè lòt bò. Èske sa vle di w ap byen pase pou sa? Non. Pou ki rezon? Gen yon plan ki te devye deja. Pou ke pou plan sa a rekonstwi, legliz gon premye bagay, oubyen lemonn gon sèl bagay ke l dwe fè kòm yon premye pa. Se l'acceptation de Jésus-Christ. Piske nan jaden an, yo mete mesye dam yo deyò, yo pa gen relasyon avèk Dye ankò, yo soti nan plan pou yo te domine a, yo soti nan plan pou yo te viv byen sou latè. Le péché vin rantre, Bondye mete yo deyò. Ebyen kounya la, pou nou menm ki etanke lòm, nou gen aksè avèk plan sa a. Premye pa ke nou dwe fè, li dwe se akseptasyon de Jezikri. Yon moun di avè m, aksepte Jezi. Di moun ki bò kote w la, èske w aksepte Jezi deja? Èske w gen Kris nan lavi w deja? Kisa w ap tann ou poko met Jezi nan lavi w? Se pwogram sa dyab gen pou limanite. Lòske li te fè li nan jaden an, ebyen li ap pèsiste. Paske Bondye gen yon plan pou l sove limanite. Malgre le peche rantre nan lavi w, malgre w ka ap mennen yon vi de dezòd, men Bondye gen yon plan pou ou, se Kris. E vrè pozisyon kretyen an, se pa lè ou byen pozisyone kòm yon bò kote yon òm politik, jan m t ap di talè a, men.